Yo no tengo que estar. Aksidan sa pa gen jwèt ladan l non. Ka sa la ou lage timoun nan men. Men Neri a pri. Woy, pye sa ap fè mal. Yeah, pye sa ap fè mal. Bonjour, bonswa tout zanmi m yo, kòman nou ye? Mwen swete ke nou anfòm. Jodi a m kontan tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Jan ke nou deja wè tit videyo a, Widiana fè aksidan nan moman nap pale avèk ou a la. Se vrèman grav kote ke pye l manke kase, li poko konnen si pye l pa kase, paske Widiana tap kondwi machin, epi l te gen pil zanmi l yo avèk li nan machin nan, kote ke yo te gen pil mizik yo byen wo, e gen anpil moun ki te di ke polisye Sendomeng ap arete yo paske yo pa dwe ap kouri machin avèk pil son sa yo ladann, donk anpil bri, ok, yo tap enjoy, ok, nan machin nan, epi jounen jodi an, aksidan fèt, pye Widiana bay san e li tap rele woy woy pye l kase, bagay la vrèman tris nan Sendomeng pou Widiana kote ke nap pale avèk ou a la li fè aksidan. Avan mwen kite nou viv videyo a, avan mwen bay nou tout ti detay, fòk mwen di yon gran mèsi avèk chak grenn abòne m yo ki toujou pataje, ki toujou like videyo m yo, ou menm ki envite 2 3 zanmi sou chanèl la, mwen di nou yon gran mèsi, kontinye envite moun vin abòne avèk nou, nou pap regrèt ok. Mwen deja di yon gran mèsi avèk chak moun ki deja fè sa. Donk jan ke mwen te gentan di nou an la, Widiana fè aksidan, nou poko konnen si pye l pa kase paske nòmalman pye a li fè san, li blese nan pye a epi li te tonbe. Donk se leve yo tap leve l, donk Widiana tap rele woy, woy pye m dejwente, woy pye m genlè kase. Donk yo te nan machin jan ke m te gentan di nou an, pil mizik yo tap enjoy yo, ok, anpil bagay. Gen anpil moun ki di Widiana pa poze l nan Sendomeng. Depi Widiana rive a l pa poze ditou, ditou. Donk mes amours, nou pap pale twòp, nou pap pale twòp, nou pral kite w viv ti kal videyo sa nan moman nou te fèk parèt, nou te rive, nou te pran li, men Widiana, bagay la grav wi. Antouka mes amours, ann swiv videyo a, aprè sa nap tounen pou plis ti detay. Tann men, e po nou k pi fen nan machin sa nou menm. Yo, kenbe pou mwen pou m ka retire konsa, paske sa. Men mouton w ap mouton. Koupe live la baz, koupe l. Pa lage live la non. Koupe l, koupe l. Bay Widiana. Koupe l Widiana, koupe l. Moun yo pran bagay men yo pran. Bon eri a pri men, eri a pri. Woy, pye sa ap fè mal. Koupe l, koupe l. Yeah, pye sa ap fè mal. Tann men, e po nou k pi fen nan machin sa nou menm. Yo, kenbe pou mwen pou m ka retire konsa, paske sa. Men mouton w ap mouton. Koupe live la baz, koupe l. Pa lage live la non. Koupe l, koupe l. Bay Widiana. Koupe l Widiana, koupe l. Moun yo pran bagay men yo pran. Bon eri a pri men, eri a pri. Woy, pye sa ap fè mal. Koupe l, koupe l. Yeah, pye sa ap fè mal. Ok mes amours, jan ke nou sot wè l la, se konsa sa te ye nan moman nap pale avèk ou a la. E Widiana li menm fè aksidan sa, nou kapab sot wè e tande kòman l tap rele woy, li tap di pye l kase, pye l dejwente e li blese nan ponyèt. Donk bagay la vrèman tris, vrèman grav pou Widiana nan Sendomeng, kote ke anpil moun ap fè konnen ke Widiana pa poze l menm ditou nan Sendomeng, depi l rive a, se sèl plezi sèlman l ap pran, flannen, pati a moun isi, bagay kouri machin, pil mizik, bagay sa yo. Nou te wè gen anpil moun ki t ap ri anba live la, moun yo te kontan, se ri yo t ap ri, yo pa t antre nan pitye pou Widiana, yo t ap pase Widiana anba rizib. Donk mes amours, antouka, n ap tounen. pou plis detay, ok, pou nou konnen kòman sa ye, kòman sa te pase pou Widiana, paske nou wè te gen yon blokis, te gen anpil lòt machin ki te nan wout lan mele avèk moto, donk nou wè menm moman an te gentan gen polisye ki te parèt tout sa. Donk bagay la vrèman grav mes amours, antouka nou pa gen anpil mo pou nou di, sèlman n ap swiv paske m tèlman sezi jan bagay sa fèt lan. Donk se domaj, donk mwen pa t gentan pran plis pou nou, pou m te kapab montre nou kòman sa te ye. Ebyen mes amours, m ap kite nou la, enjoy nou, mwen renmen nou anpil, jan ke m toujou di nou an, pataje, like, kite yon kòmantè, ok, nou kapab di kisa nou panse de sa t rive Widiana. Mwen konnen gen anpil moun ki pral pale lèd oubyen k ap pral di e se bon, gen moun tou k ap di oh Bondye, gen moun k ap antre nan pitye, men konsa m konnen gen moun tou ki p ap antre nan pitye paske gen seri yo te gentan ap ri. Pa bliye malè pa gen klaksòn, donk sa te ka rive nenpòt moun. Donk mwen renmen nou anpil, kontinye abòne avèk chanèl la pou plis moun kapab fè fanmi Zen Kreyòl la e pa neglije aktive notifikasyon an a chak lè nou lage yon videyo, konsa w ap resevwa li an premye. Donk mwen kite nou la mes amours, m renmen nou, n ap wè toutalè nan yon lòt videyo. Enjoy nou.